Ok, trè byen. Ok, felisitasyon. Jodi a, ou pral fè yon bagay ki enpòtan pou mwen. Pa egzanp, youn nan bagay, ou tande? Youn nan bagay ki anpeche whatever de moun nan rive manye òdinatè a, se fichye pa anba a, ki se, al met souri an sou li, cursor lan sou li w ap wè, explorateur de fichier a. Mete l sou li, non, non, premye a, premye a, jòn nan. Sa ki an jòn nan. Yes, wè File Explorer. Wè File Explorer, se li menm ki anpeche anpil moun konn kijan pou yo rive manye yon òdinatè. Ou wè la, ou fèk ouvri òdinatè. Òdinatè a fèk ouvri devan w, kisa w pral eseye manipile, se File Explorer. Se li menm ou pral eseye wè kijan ke l fonksyone. Ou wè m garanti w, depi ke ou fin konn manipile File Explorer a, w ap ka konprann kòman pou itilize òdinatè an trè byen. Pa egzanp, mwen pandan sou ekran an, fè klik dwa sou ekran an pou kreye yon file pou mwen, pou kreye yon fichye. Ale, fè klik dwa. M fè yon klik dwa, men mwen. M fè li, men mwen fè. Kreye yon fichye pou mwen sou ekran. Kreye yon file. Non, e pa la ou prale. Non, sou ekran la. Fòk konn kijan pou fè klik dwa. Wè. Èske souri ou gen nan men w? Souri ou gen nan men w? Non, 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 òdinatè a, òdinatè kòmsi. Ok, ou fè klik dwa la, ou fè klik dwa. Sa se klik dwa, refè l ankò. Klike deyò, klike ankò, klike ankò, klike deyò. Klike. Refè l ankò. Sa w te peze a, repeze l ankò. Ou fè l ankò, klike deyò. Klike. Klike. Refè l ankò. E pa w refè l? Wi, m refè l. Ankò. Klike pou refè l ankò. Fè l 10 fwa pou mwen. Fè l refè l, fè l refè l. Paske klik dwa se yon bagay ou sipoze ka fè nenpòt lè. Nenpòt lè, se pa yon bagay ke w fè kounye a, apre sa ou wè, refè l ankò. M di w fè l 10 fwa. 10 fwa. Sa se premye a. Ou rete 9 ankò. Refè l ankò. E fò w fè l pi rapid. Fò w ale pi rapid pou m wè ke ou se yon bagay ke ou vin aprann fè vre. Ou fè vre. Konprann sa? Yeah, sa se dezyèm fwa. Refè l ankò. Refè l ankò. Yes, refè l ankò. Refè l ankò. Ok, la ou kòmanse ap pi fò. Sa se twazyèm. Refè l ankò. Wè, ok, katriyèm. Ale ankò. Paske klik dwa se yon bagay fò w ka fè menm lè w nan dòmi, m leve w m di w fè yon klik dwa. Wè w pran twòp tan. Paske yon bagay ou fè deja, ou sipoze ale pi vit toujou. Sa se senkyèm, refè l ankò. Ou wè la, ou pa ka fè. Li pa ban mwen. Kòman l pa ba ou l la? Ok, ale sou Google pou mwen. Ale sou Google. Ale. Ou fè pa anba. Pa anba gen yon, ou ka itilize navigatè sa ki pa anba. Men li. Ou wè navigatè la? Men li. E li an twazyèm pozisyon. Sa? Yes, sa. Byen si, non, lòt la, lòt la. Sa, gen sa. Sa. Yes, klike sou li. Oubyen ou ka pran l sou ekran, li sou ekran tou. Li sou ekran. E menm li menm ki sou ekran. Ouvè l pou mwen. Fè klik dwa sou li. Gran Loudine chache? Ou gon kote, kote ou ye ap fè bri, pa vre? Ok. Mwen. Ok. Mete, mete. Mete Google. Aha. Ale, ekri Google. Ehe. Yes, peze enter. Peze enter. Yeah, peze enter. Ok, peze, chwazi sa k pa anba. Google, chwazi l. Yes, chwazi l. Ok. Fè ekran an vrèman laj. Klike nan kare ki nan maksimize an, li anlè nèt. Ok, yes. Klike. Klike. Ok. Kote k make Google la, efase l nan mitan. Ok, efase, ekri touch, T-O-U, O-U-C-H, epi P-A-D. Ok, li parèt pa anba la, li gentan parèt pa anba. Ou ka chwazi l, touchpad. Pi wo, pi wo, pi wo, ou sote l, ou sote l, ou sote l, yes, touchpad. Kounye a klike sou imaj. W ap wè imaj akote, akote. Ou wè sou, oh yes, klike sou imaj. Ok. Ok, gade sa w ap wè touchpad la. Gade, wè sa, katriyèm imaj la. Gade katriyèm imaj la pou wè. Katriyèm imaj la. Wè katriyèm nan? Met sou ya sou katriyèm imaj la. Pi ba, pi ba, pi ba. Katriyèm, kote ou wè de men moun yo, ok, katriyèm. Ale sou katriyèm nan. Sa e dezyèm nan. Twazyèm, katriyèm. Men li, èske, ok, rete la. Sa se touchpad la. M kwè se konsa pa w la parèt. Sou sa w ap klike ki klik dwa a, men li. Fon ti desann souri an sou lòt ti baton an pou mwen. Ale, fon ti desann souri a. Ale, ok, lòt la, yes, sa. Sa k klik dwa. Ou pa wè sa sou òdinatè w lan? Se sa ki klik dwa a. Lè m di w fè klik dwa, se li w ap peze wi. Se klik dwa sa wi. W ap wè òdinatè w lan gen touchpad lan epi tou gen 2 ba konsa sou li. Pou e sa w ap annik peze, epi tou ou fè klik dwa. Se la wi ki klik dwa a ye. Pa egzanp, fèmen paj sa pou mwen. Fèmen, oubyen minimize l. Minimize l. Minimize paj sa. Ale, minimize l. M pa tande w si w pale, paske ou sou silans, minimize l. Minimize, minimize paj sa. Minimize. Depi m di minimize, se ti mwens lan. Mwen di w sa plizyè fwa. Minimize. Paske, gade, sa se, lè w klike sou ti kare a, ou maksimize l. Pa egzanp, klike sou ti mwens lan. La li menm, ok. Ou pou jis fè l parèt pa anba. Yes. Klike la. Ok. Ou diminye l la. Kounye a fè klik dwa pou mwen. M sot moutre w klik dwa. Kounye a fè klik dwa. Peze l nan klavye w lan. Menm si w pa wè l parèt konsa nan klavye w lan, yeah, se sa ki, li pa anba. Menm si w wè l pa parèt, depi w klike nan ti pwent lan, kote w wè k parèt ki sanble a pa w la, se li menm ki klik dwa. Refè l ankò, klik dwa. Yes. Kounye a w wè klik dwa a. Paske menm si w wè l pa parèt, menm si w wè klavye w lan parèt tou laj, tou blanch, pa gen anyen ladan l, poutan l nan ti pwent pa anba a kote w sot montre m nan. Fè klik dwa ankò pou w wè. Epi e pa. La w vin fò nan klik dwa, fè l ankò m wè. Ok. Sètadi apati de jodi a, depi m di w klik dwa, se konsa pou fè klik dwa. Sòti, klike deyò pou fè klik dwa ankò m wè. Klik dwa. Oh, kounye a w vin twò fò. Kounye a w vin rive nan yon sitiyasyon w vin twò fò. M pa t vle w gentan fò vit konsa non. Ou gentan twò fò. Fè klik dwa ankò. Ah, ou gentan twò fò kounye a. Fè l yon dènye fwa. Klik dwa. Ok. Ou wè pandan w fè klik dwa la, ou pral nan new. Klike sou nan new an. Ok, ou pral klike sou folder. Ok, klike sou folder, klike. Yes. Ok. Mwen klike sou folder la. Mwen, ou klike sou li, ou si ou klike sou li. Si ou klike sou folder. Ok. Ok, ba l on non. Ekri yon non. Ekri kou whatever de non w vle ekri. Ekri yon bagay. Ekri nan klavye a. Ekri whatever de sa w vle. Ok. M pral ba w yon sekrè. Klike deyò. Klike. Klike deyò. Ok. Li bon. M pa di w fè klik dwa non. Retire klik dwa sou ekran an. E klike deyò pou sa sòti. Yes. Ou wè lè w kreye yon fichye, otomatikman w kreye l, li tou an ble. Pa klike sou li ankò, se tou ekri sa w ap ekri a. Depi w pa tou ekri sa w pral ekri a, li pral yon pwoblèm pou vin ekri. W ap wè depi w kreye yon folder, premye bagay ki parèt li tou an ble. Sa vle di l di w ekri yon bagay, li di w chanje non l, se sa l di w. Poutan la, si w vle chanje non l, kisa pou w fè? Fè klik dwa sou li, ale sou folder a, fè klik dwa. Fè klik dwa. Ok, kounye a la, ou prale nan Show More Options, pa anba nèt, li nan dènye pozisyon. Yes. Epi w ap pran Rename, li anvan dènye pozisyon. Li tou an ble. E, pa fè anyen, pa fè anyen, pa fè anyen, li tou an ble. Li tou an ble, pa klike, pa klike. Ekri yon bagay nan klavye lan pou wè. Ekri yon bagay. Ekri yon bagay nan klavye a. Ekri. Ou wè? Depi w ap ekri, l ap pran l. Se sa k sekrè a. Se la k sekrè a, wi. Paske ou kreye folder a, ou tou ekri ladan l. Ou, paske l tou ble. Depi ke w pa tou ekri pandan l tou ble a, w al klike deyò, a, li tou pa ba w ekri ankò. Depi w fin ekri, ou ka klike deyò. Oubyen w peze enter. Ou wè? Lè w fin a folder w. Èske w wè? La, kisa w fè? Ou fè yon bagay ki trè bazik. Ou kreye yon fichye. Sa se premye bagay yon moun ka fè avèk yon òdinatè lè l ouvri devan l konsa. Li ka kreye yon fichye. E tankou jeneralman, òdinatè a, ou ka ouvri l. Anpil moun ka ouvri l. Yo peze yon bouton klik, epi òdinatè a ouvri devan yo konsa. Lè òdinatè a rive devan yo konsa, yo pa wè kisa pou yo fè ansanm avè l. Yo twoub. Zye yo twoub, yo pa konn kisa pou yo fè avèk òdinatè sa. Pandan w pa konn kisa pou fè avèk òdinatè an, premye bagay ki vle nan tèt ou, ki vin nan tèt ou, se okey, mwen ka kreye yon fichye sou li. Pou m ka fè kisa? Pou m met bagay anndan fichye sa. Sa se premye bagay ke m ka fè. La ou gentan fè premye an. Kounye a, sou menm folder sa, ou kreye an, w ap wè òdinatè an, kisa k sou li? Se yon pakèt fichye ki sou li. Se sa w ap manipile. Se premye bagay yon moun bezwen konnen. Kòman ke li ka manipile fichye sa yo ki sou òdinatè an. Òdinatè a rive ouvè devan w, poko ka fè anyen ladan l, ou pa, e tankou w a zewo sou òdinatè, pa enkyete w. Premye bagay ke tout moun konnen sou òdinatè a, yo konn kijan pou yo manipile l, pou yo manipile lè fichye sou òdinatè a. E se sa w ap fè nan moman an la. Kounye a, gade sa. Ou pral fè yon bagay ki trè bèl. Ale sou fichye w kreye an, fè klik dwa sou li pou mwen. Kounye a w prale nan open. Open. Anlè a, ou fè open. Klike. Yes. Ok. Fè l laj. Maksimize l nan kare a. Ok. La fichye yo devan w, fichye yo vid. Kounye a m gon ti kesyon. E pa menm yon ti kesyon. M pral ba w yon sekrè. M pral ba w yon bèl sekrè lè w wè fichye a devan w konsa l ouvri. Sekrè sa tou pran l. W ap voye zye w pa anlè nèt. W ap wè premye sa k make an se OneDrive. Mete souri an sou li pou w wè. Curseur lan sou li. W ap wè OneDrive. Wè OneDrive. Pa klike non. Apre OneDrive, se Ketlen Personal. Personal. Apre Ketlen Personal, se desktop. Apre desktop, se Kate. Sa se chemen kote ke fichye sa li menm li ye. Depi w wè yon bagay ouvri devan òdinatè lan, yon fichye ouvri, gade nan ki chemen li ye. Li nan chemen ki se OneDrive, Ketlen Personal, Desktop, epi tou Kate. Se la ke li ye. La, fichye an ouvè devan w, folder a ouvè devan w, folder w vid. Men w wè kote folder sa ye, li anndan desktop la. Poukisa li bon pou ka konn ki kote chemen an ye? Se paske pandan fichye sa ouvè devan w, gade akote a pou w wè. Gade akote. Pandan fichye sa ouvè devan w, voye zye w gade akote a pou w wè. W ap wè akote a gen home, gen galri, èske w wè l? Gen Ketlen Personal lan, èske w wè? Gen download, gen desktop, gen document, gen pictures, gen music, gen video, gen this PC, gen network. Èske w wè? Sa yo, se tout kote fichye ka kache nan òdinatè w lan ke w pa konnen. Se tout bagay ki ka gen fichye anndan l. Sa ki sot ouvri, ou sot ouvri Kate lan. Èske w wè chemen kote Kate lan ye? Li anndan desktop. Li soti nan OneDrive, li rive jiska l pase pa Kate Personal, li pase l antre nan desktop, epi tou li nan Kate la. Sa se fichye pa w lan. Kounye a, fèmen l pou mwen. Al nan X lan pou close li. Close li pou mwen. Close li. Close li. Ok, la ou close li. M bezwen pou ale nan File Explorer ki pa anba a. Lè m di File Explorer, ou gentan wè l. Li tou jòn anba. Klike sou li pou wè. Klike. Klike. Ah! E pou di m ki diferans sa genyen ansanm avèk folder ou sot ouvri an. Gade pou wè. Kate ou te kreye an, li te ki kote? Li te anndan desktop. Poutan la, ki kote ou ye daprè ou menm? Ou nan dirèkteman nan home nan, ki se nan premye pozisyon an. Sètadi ke sa w sot ouvri an pa gen diferans ansanm avè l. Si jodi a ou bezwen wè Kate ou te kreye an, daprè ou menm ki kote ou prale? Al klike kote ou prale a pou m wè si w bezwen wè Kate lan. M ap wè èske w sou men w. Ki kote ou bezwen wè l? Al ki kote ou pral? Ki kote l te ye? Li te nan desktop. M ap wè si w ap klike, w ap jwenn. Ah, ale m wè. Klike. Klike. Ouvè l. Ouvè l. Fè klik dwa oubyen ou ka pran desktop la akote a tou. Akote a l pi fasil toujou. Akote nèt. Non, nan kote, nan kòmansman akote, nan kòmansman akote. Anba nèt. Ale, akote nan lateral. Epi desann, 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 w ap wè desktop la. Desann. Men desktop, ou pa kirye, men desktop. Klike sou li. Klike. Men li, gade Kate devan w, klike sou Kate. Klike sou Kate. Klike de fwa, doub klik pou l ouvè. Toto, frape Toto, non. Klike akote l, akote l, klike akote l. Ok, non, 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 akote l, akote l. Klike akote l, ok. Toup, toup. Frape kare a tek, tek. Men li, men ou antre sou Kate lan la. Ki chemen w wè l ankò? Se menm OneDrive, Kate Personal, Desktop, Kate. Kisa w wè nan sa? Kisa w wè la? Sa montre w ke eksploratè fichye an, whatever de fichye ke w kreye, li jis ouvri pou ou, li jis ouvri nan eksploratè fichye an. Sètadi, sou òdinatè sa a, sa w bezwen konnen, se ke klike nan premye pozisyon ki se Home nan, klike nan Home nan pou mwen, klike nan Home, klike nan Home. Men l pi ba, men Home pi ba, ye klike. Klike. Sa, se tout sa k nan Home nan. Se sa k fè nan òdinatè sa, lè ke w ale ou telechaje yon bagay sou nèt lan, si se yon foto li voye l nan picture, si se mizik li voye l nan videyo, nan mizik, si se mizik, si se videyo li voye l nan videyo, si se yon bagay ki MP3 li voye l nan MP3, mizik. Aprè home nan, ou wè sa w gen sou òdinatè sa ankò? Galri, klike sou galri. Pi ba. Men li, galri. Men tout sa w genyen nan galri an, ou sanse poko gen anyen nan galri w. Sètadi ke nenpòt òdinatè ke ou ouvri, depi ke òdinatè sa se Windows ki sou li, ki se sistèm operasyonèl lan, ki se sistèm deksplwatasyon an, se konsa l ap parèt devan w. Ale nan eksploratè fichye w pou w ka wè tout fichye ki sou òdinatè sa. Klike sou quête personnelle lan pou wè. Klike. Men li, men sa k ladan l. Li gen yon bagay ki se yon attachment, li kreye pou kò l. Li gen desktop ankò, li gen document. Ou ka ouvri yo chak pou wè ki sa k nan yo chak, si w vle. Anvan sa, ale pa anba toujou desktop. Non, non, poko antre, apre sa w pral antre nan youn pa youn, desktop. Ou wè sa k nan desktop. Men tout sa k nan desktop. Ou gen sèlman 3 ti bagay nan desktop. Klike nan download pi ba pou wè. Download. Men li, download yo vit. Ou son òdinatè w lan pa gentan pa twò gen anpil bagay sou li li menm. Klike nan document pou wè. Document. Men li, document ou, men ou gen sèlman 2 ti dokiman ladan l. Klike nan pictures pou wè si w gen picture. Men li, ou gen sèlman 3 sa yo, yo tou vini nan òdinatè a konsa. Defwa ou gen dwa fè yon screenshot oubyen ou sere yon, ou telechaje yon foto sou òdinatè lan, se la l ap voye l. Paske òdinatè an trè, trè òganize. Klike sou music pou wè. Pou wè si w gen music. Men li, li vid. Klike sou video. Li gen sèl ti folder sa nan video, apre sa ou pral antre nan yo chak. Klike sou This PC. This PC an, sa vle di li pral pale w de òdinatè sa, li pral ba w enfòmasyon sou li. Klike sou li pou wè. Men li, li di wè la, ou gen 2 CD, 2 pati sou òdinatè sa. Ou gen yon premye ki se 114 gigabyte, li gen sèlman 31 gigabyte disponib. Ok. Apre sa, ou gen yon dezyèm pati ki se, ki gen 931 gigabyte. Sa vle di ke ou gen 2 disque dur sou òdinatè sa. Aktyèlman la, lòt la li menm li vid, li ou poko mete anyen ladan l. Poutan nan C a li menm, se li menm ki tout òdinatè sa k devan w lan la. Klike ladan l pou wè. Al klike ladan l. Klike nan C a pou wè. Yes, klike pou wè. Pou wè sa k anndan l. Fè toto w, frape ti kare laj la. Yes, wè. Li gen pwogram file anndan l, li gen pwogram, tout sa yo se pa ou k kreye yo, yo tou vini pou kò yo. Yo vini pou kò yo. Tou sou òdi. Sa vle di lè w ka jwe anndan yo, gade, ah, kisa k nan pwogram file lan? Kisa k nan user lan? Kisa k nan Windows lan? Pati sa yo menm manyen moun pa prèske manyen yo. Men yo jis egziste. Ale, ale sou navigatè pa anba pou mwen, pou m ka retire w sou silans. Anba nèt, anba nèt. Bò kot bagay jòn nan li ye. Anba nèt, nan navigatè. Depi m di navigatè, se pou al navige sou entènèt. Ale. Yes, sa, ou jwenn li, ou jwenn li. Ou jwenn li. Anba nèt, nan ba de rechèch la, men li. Depi m di navigatè plizyè fwa, men li, men l an premyè pozisyon, men l an premyè pozisyon. Klike sou li. Non, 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 ale. Depi m di navigatè, se li menm. Se Microsoft Edge ou itilize, akote l. Al, non, sa se explorateur de fichier, pa fè sa. Non, sa se kopilòt, e pa kopilòt ou vle. Non, men l an twazyèm pozisyon. Navigatè an twazyèm pozisyon. Ale, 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 m di w sa twòp. Non, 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 ale, ale, ale. Men li, non, non, men l aprè kopilòt la. Men l an twazyèm, ou konn nimewo 3. Ou konn nimewo 3. Non, sa se katriyèm. Nimewo 3. Men li, se sèl sa k navigatè lan. Ou pa ka pa konn kote yon navigatè ye. Dat w ap fè kou sa. Men li, li pèmèt ou navige. Lè w sou li, li ba w 3 bagay. Li di w kiyès nan yo 3 ou vle klike. Al klike nan sa k an premye a. Al sou sa k an premye a. Yes, klike sou li, klike sou li. Yeah, klike sou li, klike. So, yes. Retire w sou silans. Retire w sou silans. Ou sou silans la. Men ou pa anba nèt, ou sou silans. Men ou pa anba. Men ti mikwo a pa anba. Ou pa wè w? Men ou pa anba. Yes, anba nèt. Anba nèt. Met souri a sou li pou mwen. Met souri a. Kot souri a? Kot curseur la? Pase curseur lan sou ekran. Pase curseur lan sou ekran. Men non, ou pa ka al anba la. Men li, men ekran k ouvè devan w lan. Men w sou silans sou ekran. Men lou, men mikwo. Men mikwo. Pa fè l konsa. Dat w ap itilize bagay sa. Gade nan ki mikwo t ale la. Nan sa k lan do òdinatè a. Kounye a minimize l, minimize l, minimize paj sa. Al anlè a. M ap wè si w pral klike sou minimize. Veni, veni, mwens lan, ti mwens lan, ti mwens lan. Voye l anba. Voye l anba. Ou fè sa anpil. Ou fè sa. Ou fè sa anpil. Ki kesyon w genyen? Hein? Se jis pase dwèt mwen sou li, wi. Ou gen kesyon? Non, kesyon? Enhen. Kesyon. Èske w rive konprann eksploratè fichye a? Wi, m rive konprann li e m anrejistre sa w di a tou pou m ka al fè pratik pa m. Paske Nan al fè pratik ladan, si m pa konprann li byen, mwen pral gen kesyon, paske tout sa w di fè yo, mwen m fè yo. Se Fèmen paj sa nèt pou wè. Fèmen paj sa nèt. Fèmen l anlè la, nan close lan. Ok. Close. Ok. Lè w ap gade òdinatè sa devan w. Òdinatè a devan w, pa vre? Wi. Èske ou gen kontwòl fichye yo sou òdinatè sa? M pa gen kontwòl yo non, se mwen. Yo gaye. Men yo tout nan eksplwatè fichye a. M sot montre w yo. Wi. Klike nan eksplwatè fichye an pou wè. File Explorer, File Explorer, ya, klike. Men li, ou gen kontwòl tout sa yo ki sou òdinatè a la. Men m pa janm ale ladan yo vre, m pa konnen sa k. Ebyen, se sa, se paske ou pa janm konnen, lè w rive sou yon òdinatè, eksplwatè fichye an, se li menm ki gen tout bagay anndan l. Se 3 bagay n ap di, n ap domine nan kou sa, n ap aprann manye eksplwatè fichye, n ap aprann konnen kijan nou ka konfigire òdinatè, n ap aprann konnen kijan ke nou ka enstale yon bagay, dezenstale l, eksetera. Sa w wè m montre w la, se li tout moun pa konnen ki fè yo di yo pa konn manye òdinatè. Sa se sekrè òdinatè a m fèk sot ba ou la wi. Se mwen sa, paske m pa t konnen sa yo. Sa e sekrè òdinatè a m ba ou la, ki nan men w wi. Sa se nan pla men w li ye la wi. Sa vle di, fèmen sa pou wè, fèmen paj sa ankò, fèmen paj sa ankò, fèmen paj sa ankò. Ou wè òdinatè a devan w la? Wi. Ou ka al kreye nenpòt fichye, ou mete l nenpòt kote pou mwen. Pa egzanp, ou wè m pral di w sa, m pral di w yon bagay ki klè. Ou konn sa w pral fè la? Wi. Ou pral pran fichye sa ki se Kate. Wi. Ou pral mete l anndan download pou mwen. M pral wè kòman w ap fè l. Pran fichye sa, ale sou fichye sa, fè klik dwa. Rete la. Ou wè fichye sa k devan w lan? Wi. Gen 5 bagay prensipal ou ka fè avè l. Make sa m ap di w lan. Tankou lè m di make l lan, kenbe l nan tèt ou. Paske videyo a ap rekòd. E paske w pa janm mande m videyo, m toujou mete videyo a nan klas la pou ou pa gade yo. Ou voye l ban mwen nan email mwen? Aprè, depi w bezwen l, depi w bezwen videyo sa, mande mwen l, m ap voye l ba ou dirèkteman. Ebyen, ok, dakò, m ap ekri w. E paske w pa janm mande yo. Gen 5 bagay ou ka fè a fichye sa ki prensipal. Wi. Ou konn sa k bèl la? Nan 5 bagay yo, gen 4 ki pi popilè toujou. Ok. Men yo, yo tou, e yo k an dènye pozisyon an la. An dènye pozisyon. W ap wè yon ti sizo, ki se 1. Wi. W ap wè dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Men yo tou lè 5 la pou ou. Ok. Mwen. Si w klike sou sizo a, ou di konsa, ou wè ou menm, Kate, m ap retire w sou ekran sa. M pral mete w yon lòt kote. Men si w klike sou dezyèm opsyon, ou jis di Kate, m pral kopye w. W ap toujou rete sou ekran an, men m pral mete w yon lòt kote. Ou wè si w klike sou twazyèm pozisyon, ou di konsa, Kate, m pral chanje non w. E si w klike sou katriyèm pozisyon, ou di m pral pataje w, Kate. E si w klike sou senkyèm pozisyon, ou di mwen pral efase w, Kate. M pral delete ou, Kate. Ebyen, m ta renmen w repete sa m sot di yo la, pou m wè si w konprann. Ou di si mwen klike sou sizo a, m ap pran mete l yon lòt kote. Ou di Kate, mwen retire w definitivman sou ekran òdinatè sa, m pral mete w yon lòt kote. Ale, rekòmanse. M di Kate, m ap retire w sou ekran sa, m ap pral mete w yon lòt kote. Ok. Dezyèm nan, m ap kopye w. Men w ap toujou sou ekran. M ap toujou sou ekran. Men m pral mete w yon lòt kote. Men m pral mete w yon lòt kote. Twazyèm nan. Byen twazyèm nan, katriyèm nan, m ap pataje w. Twazyèm nan, m ap chanje non w. Gade twazyèm nan. Mete ti kisè la sou twazyèm nan pou mwen, pou m wè si w wè twazyèm nan. Mete l sou li m wè si w, yes, men twazyèm nan. Ou wè? Ou wè l di rename? Ha! Sa vle di l di m ap chanje non w, Kate. M ap chanje non w. Katriyèm nan di m ap pataje w. Senkyèm nan di kisa? M ap siprime w. M ap siprime w. Ou wè la, ou bon wi. Ou sou bon wi. La li menm se, lè ou wè la w ap byen pase wi. W ap byen pase. Kounye a kisa m di w? Tande, tande. Mwen di w pral pran folder sa, w ap retire l nèt sou ekran an, men w pral mete l nan download pou mwen. Ale, fè sa pou mwen. Kiyès w ap chwazi nan tout opsyon sa yo? Ou di m retire l pou m mete l nan download? Wi, fò w retire l nèt sou ekran pou l pa sou ekran ankò. Kiyès w ap chwazi nan tout sa yo? M ap chwazi dezyèm nan. Non, sa dezyèm nan e kopye w ap kopye l. Si w kopye l, l ap toujou sou ekran. Kopi a toujou egziste. W ap pran premyè pozisyon. M ap pran sizo a. Yes, sizo a. Koupe li. Ale, klike sou li, sizo a. To, wè la, li fè l transparan la. Li di, al mete l lòt kote a, men m p ap sou ekran ankò. Al mete l nan download pou mwen. M ap wè kote w prale pou w al nan download. Kijan w ap fè pou w al nan download? Premyèman, w pral nan eksplwatè fichye pa anba, pa fè sa Kate. Ou sou men w, pa mete w tankou egare. Al sou eksplwatè fichye li tou an jòn. Pa fè sa, pa fè sa. Ou konprann. Sa li menm ou konprann li. E pè w pè. Mete l oke. Kounye a w pral, ki kote w ap jwenn download la? Men m ap jwenn li aprè desktop. Alèz, men l akote a tou. Li sou ekran an epi l akote a tou. Sa k pi fasil pou ou klike sou li, men li download, men li. Kounye a la, al sou download, al sou espas vid lan, fè klik dwa. Espas vid la, fè klik dwa. Fè klik dwa. Epi tou, pran premyè opsyon an, ki se paste. Premyè opsyon an. Klike, klike. Men li, men li, men li Kate. Men sa w fè avè l. Gade Kate, m pral di w yon bagay. Ou wè fichye sa w fèk mete a? Wi. Gade pa anlè, w ap wè ti sizo anlè a ankò. Èske w wè l? Wi, mwen wè l, mwen wè l. Ou wè tout opsyon w te wè talè a, men yo reparèt ba ou la ankò? Wi, yo tout reparèt. Ou pa wè tou lè 5 parèt, Ketline? Wi, m wè tout parèt. Kijan w santi w ap mache nan kou a la? M santi m trè byen pase la wi. Men m ap pou voye videyo a pou mwen pou m kapab fè plis pratik. Si w wè m pa ta voye l fò w mande mwen l. E lè sa m ap pran w sou lekòl. Ok, m ap mande. M ap mande. Paske m panse w pa t voye l, se sa k fè m konn ap rikòde w lè w ap fè kou. Oh, oh, bon men m ap rikòd li la. Se paske w konn pa bezwen. Si w te bezwen. Non, m rikòde li, men sa vle di men m pa gen imaj, paske ou konnen mwen menm sèlman. Kounye a Kate, tou lè 5 opsyon yo la ankò. Ok. Èske w wè? Wi. Moutre m 5 opsyon, moutre m tou lè 5. Pase souri sou tou lè 5 pou mwen. Di 1, 2. 2, 3, 4. Ok, 5, 6. Pa gen pwoblèm. Poukisa lòt la k pa aktive an, se paske li seleksyone. Gade sa. Ou wè lè w wè, ou wè sa k akote k rele views lan? Gade view a kote nèt. Ou wè view a? Klike sou view a pou w wè. Akote nèt. Non, pi devan, view, klike. Ou wè, gade sa. Li di si w vle fè ikon nan, Kate lan, pi laj, klike sou extra large pou w wè. Klike sou extra large. Men li. Èske w wè? Èske w wè? Si w klike sou view ankò, klike sou view an. Si w bezwen fè l laj, klike sou laj. Men li, laj. Ou wè, sa pral depann ki gwosè w vle fè l ye. Klike sou view ankò. Men kisa m te ka ekri nan Kate la? Kisa? Tankou Kate la, èske se pa yon, si m ta bezwen yon bagay m bezwen ekri anndan? Ok, Kate la li menm, ou konn sa l ye? Èske m mèt di w sa l ye? Wi, di m sa l ye. Yon ti valiz. Kisa w fè a valiz ou genyen yo? Ou met rad anndan l, ou met bagay. Sèlman òdinatè a anndan l, anndan valiz lan, ou ka ekri anndan valiz lan, ou pral sal valiz la, men ou ka met bagay anndan valiz lan. Paske valiz lan, kisa l ye? Se yon folder li ye. Ou pa ka ap ekri, ou ka al ekri nan Word, apre sa ou pran Word la, ou foure anndan l. Oh, ok, sa se yon lòt bagay, m poko ka rive nan sa. Yes, ou pral fè sa. W ap aprann manye Word. Ou wè, si w vle klike sou detay, li ka ba ou l an detay. Al klike sou detay. Klike sou detay. Detay. Men li. Wè, li ba ou l kounye a l ba w dat ou te kreye l, li di w kreye l le 29, senkyèm mwa 2025 a 4 è 6. Li ba w tout enfòmasyon sou li. Ou wè la, nou p ap fè twòp bagay non pou pa konfonn. Ok. Nou rete la sèlman. M ap voye videyo sa pou ou pou gad tout sa w fè yo. Gade, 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 gade pou w ka fò. Nan lòt klas n ap avanse paske depi w fin konn jere explorateur de fichier, m ap pral fè konfigirasyon ansanm avè w. Epi tou mwen fè montre w kijan pou w ka domine control panel. Eben, ou bon nan òdinatè. Ou fè m rive vit. Yeah, paske m wè dèfwa w ap rate klas. Wi, m rate klas la. Epi gen anpil bagay m bezwen fè, se akoz. Òdinatè a m pa konnen ki fè. Non, ou pa wè kòman sa ap byen pase? Ebyen pa enkyete w. Nou kanpe la pou pa twòp. Pandan w ret lakay ou la, ou konn sa w pou fè? Men devwa m pral ba ou. Rantre nan esploratè fichye a, kote w ye a, plede klike sou yo chak. Kreye folder, gade, gade sa k anndan yo, gade, gade. Chak ou ouvè òdinatè a, ouvri l pou ka byen alèz. Ou konprann? Pou kounye a, pou ka, de tanzantan, pou ka vin pi fò. Se devwa sa m ba ou, tande? Ok. Lè m ap, yon kesyon m ap poze, lè m ap fèmen òdinatè pa m nan, m wè l konn di m konsa pou m fèmen tout aplikasyon, men m pa konprann, konnen sa k fè sa, paske m pa konnen ki. Non, li konn mande w sa, poukisa? Paske si w gen bagay ouvri, li mande w èske, paske li l ap fèmen tout tou. Lè konsa, kisa w fè? Pou fèmen yon òdinatè, pi bon prensip lan, se tout sa w gen k ouvri, ou fèmen yo, apre sa w al fèmen òdinatè a. Men m konn chèche, m pa gen, m pa konn sa m te ouvri, ou konnen. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Nan lòt klas, pi devan, m ap montre w pou wè sa k gen kache kote pou jwenn yo, tande? Ebyen ok, dakò, mèsi. Ok. Ok, byen, se yon reyèl plezi, m kontan anpil wi, paske m wè ou enterese m, sa vle di se pa kòb la ki enterese m. Mwen, m wè sa e pa lajan ditou, paske pou sa ou konnen. Yes, paske non, m konnen m bezwen pou aprann, pou avanse, pou ka vin fò. M plis enterese de pou m aprann ke kòb la. Paske sa e pa kòb. Pou konesans sa gen pri. Trè byen, trè byen. Vrèman apresye sa anpil. Mèsi. M kontan dèske w sou sa. Ok, bye bye. Mèsi. Ok, mèsi. Bye bye.